Zanmi entènèt, ki plezi nou ankò pou m pote videyo sa pou ou. N ap pran leson moral la. Si w renmen l, pataje l, like epi abòne ak paj la pou kapab ankouraje nou pi plis toujou. Gen yon gwo antrepriz miltinasyonal, dè milye de pèsòn ap travay, epi yon bo jou, kotch la ale nan pòtay la, li ekri, Moun ki te anpeche ke w grandi nan antrepriz lan, li mouri. Fineray li ap chante demen Dye voulan nan tèren sou kote a, dans la matinée. Epi, tout moun vrèman ap antre nan antrepriz la byen bonè nan maten, avèk anpil kiryozite, men se kiyès? Ki moun ki t ap anpeche m grandi an? Gras a Dye, li mouri. Ki moun ki t ap ban m pwoblèm, ki t anpeche reyèlman? Yonn ap poze lòt kesyon, sa ap di non, m pa konn kiyès, m pa konn kiyès. Epi demen, Dye voulan vrèman, tout moun abiye yo byen fin, epi yo vini pou yo vin rann yon dènye omaj ansanm avèk pèsòn ki t ap anpeche yo grandi a. Lè yo rive sou tèren sou kote an vrèman, anpil moun, sekirite fè tout moun pran liy, epi yo ap avanse. Men sa k bèl lan, kote yo ekspoze sèkèy lan, chak moun ki rive ki gade, li vin pi tris, li soti avèk anpil angwas. Men ki sa k te gen menm? Nan sèkèy la pa t gen mò an reyalite, se te jis yon miwa yo te ekspoze anndan sèkèy lan. Chak moun ki rive, yo wè pwòp vizaj yo nan sèkèy la. Sa vle di yo menm ki mò a. Ebyen, sa m vle di w zanmi m, reyisit lavi w, li pa depan de antrepriz, de yon patwon, li pa depan de zanmi w, li pa depan de pèsòn. Men moun ki pou efòse w pou reyisi a se ou menm. Se ou pou ki chanje pou avanse. Pa tann moun ki pou fè chanjman pou ou. Se ou pou deside, se ou k konn sa w vle pou lavi w. Fineray la pa t yon lòt fineray. Se antere vye konpòteman w te genyen an epi anbrase de nouvo konpòteman, efòse w plis, travay plis, reyisit ou depan de ou menm. Se te mesaj sa a coach la te vle fè tout moun konprann. Li te vle di tout moun efòse nou plis, travay plis, nou kapab grandi, men sakrifis la se nou menm ki pou fè l. Si w retwouve w nan istwa silvouplè, pataje l nan gwoup yo, like, si w potko abòne, abòne se sa ki ap ankouraje nou travay plis. Se zanmi w Steker Clepha. Nou ap kontinye travay ou ka toujou jwenn videyo e w ap jwenn tèks yo tou nan paj Ayiti Motive a. Se yon plezi. Tchaw tchaw.